Challengers, nou p ap dòmi, ki avèk nou la. Imajine, fè kalkil pou wè, 2 zan sa, ki sa l te koute. Nan 2 zan sa, ki kantite kòb ki pase sou do nou menm, pèp ayisyen. Se jou asasinen anperè a. E pou ki rezilta kòb la te ka pase? Men omwen èske yo gen yon rezilta? Men kounye a yo vin ba nou yon biwo. Biwo dentregasyon de l'ONU an Ayiti. Se si gen kòb ki pral pase ankò. E se si ke se milyon kòb sa yo pral ye tou. Men pou ki rezilta? Peyi a sipoze sispann avèk enjistis, avèk enpinite. Nou sipoze arete tout vòlè yo. Pa egzanp, dosye Petro Caribe a, tout moun ki gagote lajan Petro Caribe a yo sipoze anba kòd, yo sipoze pran prizon, yo sipoze jije. Donk, jodi a, se m ta di w se sa n vin manifeste la, nou vin manifeste, nou di Jomo ale, e nou vin di, se pa ale pou l sove non, ale pou l ka jije, pou l ka jije. Epi, nou sipoze bati yon lòt sistèm, yon lòt peyi, pou tout moun ka viv tankou moun, pou tout moun ka benefisye de peyi a. Men prezidan li menm li te di ke li menm tou li viktim de sistèm sa a. Donk kisa ou menm ou ka di? Kòman l viktim de sistèm lan la a? Yon prezidan ki benefisye de sistèm lan. M ap raple pou nou, prezidan an gen yon pakèt konpayi l kreye pou l te rive pran kòb leta. Li gen Agritans, li gen Betex, li gen Konpener, li gen yon pakèt lòt antrepriz. Li benefisye de sistèm lan. Kiyès ki mete l nan pouvwa a? Se pa sistèm lan ki mete l nan pouvwa a? Se sistèm lan ki mete l nan pouvwa a. Sa pawòl sa a, se pawòl li p ap pale avèk nou menm paske nou tout nou konnen, nou konn reyalite a, misye li menm li nan sistèm lan. Misye ap pale avèk blan, misye ap pale avèk lòt moun ki pako konprann sa k ap pase ann Ayiti. Donk li p ap pale pou nou. Diskou sa a li pa t adrese pou nou. Dakò. Mèsi anpil. Donk la nou pral kontinye e fè w viv plizyè deklarasyon lòt sitwayen ki yo menm o nivo de Kafou de Layewopò. Donk maten an nou pral eseye gade èske yo menm yo kapab genyen deklarasyon o nivo de maten an. Donk o nivo de Kafou de Layewopò. Donk David, donk se konsa nou pral eseye fè w yo e maten an la. Donk e Pascal Solage ou an dirèk sou Televizyon Pasifik, kisa ki mennen w la jodi a? Men sa ki mennen m la, se toujou kontinuite yon batay k ap mennen depi plis pase yon lane kont koripsyon, kont enpinite, pou pwosè Petwo Karibe an. Nou gen pratikman plizyè mwa ke n ap mande demisyon Jovenel Moïse ki enplike jisteman nan dosye Petwo Karibe an e ki tou jounen jodi an enplike nan des actes de répression, ki enplike ke gen moun nan administrasyon l lan ki enplike nan masak divès kote nan peyi an e ki admèt tou ke jounen jodi an li nan enkapasite pou li fè travay li antanke chèf leta peyi an. 7 oktòb ane pase, se te yon jou memorab pa rapò a mobilizasyon ke tout popilasyon ayisyèn nan te fè, ke se swa an Ayiti oubyen nan lòt peyi nan mond lan. Jounen jodi an nou la, menm jan nou di l, pou nou renouvle angajman sa a, pou nou batay kont koripsyon ak enpinite, pou nou kontinye mande demisyon Jovenel Moïse, pou n kapab gen de meyè kondisyon de vi, pou n kapab gen yon sosyete ki bati sou de lòt valè e pou n kapab tou gen jistis sosyal pou tout moun anndan peyi a. Maten an prezidan te al poze, te al depoze jèb de flè nan mi Pana, donk li ankò yon fwa kritike sistèm sa w ap pale a ke li menm li di ke l viktim de li, kisa ou menm ou konprann de sa? M panse ke tout sa ki soti jisteman, ke se swa nan diskou Jovenel Moïse oubyen nan zak ke li fè maten an, se pou montre nou pi plis ke se yon moun ki pa gen okenn lejitimite jisteman jounen jodi an pou l dirije peyi an. Non sèlman paske l pa rive delivre sa l sipoze pote pou popilasyon an, men tou paske l pa gen yon posture d'homme d'État ki pèmèt ke li ka fè dè aksyon e ka pran dè desizyon pou byennèt kolektif lan. M panse ke gen anpil bagay ki di ke lè y ap pale de sistèm ki montre klèman ke Jovenel Moïse se youn nan premye moun ki benefisye de sistèm nan, e se pou sa ke li la jounen jodi an. E li pa non plis koupe le pon avèk tout sa nan sistèm nan ki pèmèt li kontinye ap sipòte de moun, de gwoup de moun k ap perenize e repwodui koripsyon, enpinite anndan peyi an e k ap pèmèt ke popilasyon an jeneral li pa ka chanje kondisyon lavi l au jour le jour. Jounen jodi an, non sèlman antanke Petro Challenger, men antanke sitwayen, sitwayèn ayisyèn, nou la jodi an pou nou kontinye di ke se dwa nou e devwa nou pou nou egzije lòt bagay, pou nou egzije demisyon yon prezidan ki enplike jiskokou nan koripsyon ak enpinite e ki itilize jounen jodi an represyon pou anpeche popilasyon an fè pase vwa l e kapab revandike pou l kapab gen yon lavi miyò. Mèsi anpil. Se t on plezi. Dakò, se te avèk nou Pascal Solage ki se youn nan responsab estrikti Nou Pap Dòmi ki o nivo de Kafou de Layewopò. Donk sitwayen ou la jodi a, kisa k mete w deyò la jodi a? Bon, e Pasifik, on lòt fwa ankò, nou menm o nivo d'Alyans Pèp, nou nan lari an, ke nou te toujou di l, anndan Alyans Pèp, depi 2 ou 3 moun reyini, se pi, depi se pou fè pase revandikasyon popilasyon an, nou menm n ap prezan. Jodi a ankò nou prezan pou nou kapab nan sousi pou nou kapab evakye dechè sa ki nan Palè Nasyonal ki se Jovenel Moïse, ke tout moun rekonèt ki se yon nil, ki se yon kowonpi, ki se yon enkapab. E jodi a ankò l pwouve l, ou wè antanke prezidan swadizan li pa ka al Pon Wouj, li pa ka al Machan Desalin, e pou l te ale nan Mipana la, nou wè tout estrateji ke l te fè, menm laprès pa te o randevou pou Jovenel t ale nan Mipana. Ebyen se sa k fè jounen jodi a la ankò nou menm, nou la, nou nan Kafou Ayewopò, dezòmè ki yo sirnome baz de zòn de rezistans, nou la ankò. Pa bliye ke depi 1806 a 2019, jodi an fè 213 an depi ke nèg yo te asasine Desalin, asasine Desalin kote ke yo te tiye rèv nasyon an. Ebyen jodi an, popilasyon an li menm l ap chèche idantite l, l ap chèche yon lòt sistèm edikatif, l ap chèche yon lòt sistèm de jistis, l ap chèche yon lòt sistèm de sante, l ap chèche yon lòt sistèm kote ke pou pitit li kapab, pou yo kapab jwenn yon kote pou yo dòmi, pou yo kapab gen lojman. Cette question de Jovenel Moïse, tout moun konnen Jovenel Moïse, se le passé pou Ayisyen, paske Jovenel Moïse se yon nèg ki enplike nan tout bagay, ki enplike nan koripsyon. Madanm ni ankò, pa bliye dènyeman la, l sot enplike nan kesyon dèmalòg ankò. Sa vle di, fanmi prezidansyèl la, se yon fanmi ki kowonpi, se yon fanmi, jodi an nou kapab di, ki pi dekriye ann Ayiti. Se sa k fè nou menm antanke Ayisyen, e sitou nou menm o nivo d'Alyans Pèp, nou di Jovenel Moïse pa ka reprezante nou kòm prezidan de la Repiblik. E sa k fè nou menm jodi an, nou repran lari an ankò pou nou kapab, nan sousi pou nou kapab kontinye mande yon lòt sistèm kote ke pitit peyi a pral wè tèt yo ladan l. Paske depi aprè 1806, nèg yo ba nou leta ki pa leta pa nou, ki se yon leta pèpè, ki se yon leta kolonyal, ki se yon leta predatè. Mèsi Pacifique. Mèsi anpil. Donk nou gen yon lòt sitwayen ki vle eksprime l o nivo de mikwo nou. Donk sitwayen, kisa k mennen w la jodi a? Bon, nou menm atravè mouvman Esklav Revolte, jounen jodi a la, nou prezan nan espas sa, ki se yon jou trè enpòtan pou nou, kote ke nèg yo te touye papa nasyon an, ki se Jean Jacques Dessalines, ki se te yon esklav revòlte menm jan avèk nou. Jodi an, nou la ankò pou nou kontinye batay kont kolon sa yo, kont ansanm de moun ki anpeche klas majoritè lan, ki anpeche moun ki pi pòv yo jwenn yon mòso manje pou pitit yo, jwenn mòso edikasyon pou pitit yo, jwenn bon jan lojman pou yo rete. E nan optik sa a ke jodi a la, non sèlman nou la pou nou revandike sa yo, nou la tou pou nou kontinye batay avèk prezidan Jovenel ki mande popilasyon an lagè. Paske lè yon prezidan, popilasyon ki te vote w la, popilasyon ki te vote w la, li mande pou w demisyone, alòske ou menm ou deklare ke ou pap demisyone, se lagè ke w mande yo, paske se pèp ki bay pouvwa, le peuple est souverain. Si li mande w pou w demisyone, ou pa vle demisyone, se klè ke se lagè ou mande pèp la, ke se batay ou mande pèp la. Alò n ap di tout sa ki rive nan peyi a la jounen jodi a, Jovenel Moïse responsab kèlkeswa sa ki rive la. Paske Jovenel Moïse, li antre an rebelyon kont pèp li. Pèp li mande l pou l demisyone. Paske yo pa wè l ap defann enterè li, misye pa deside demisyone. Nan sans sa, n ap di l ankò yon fwa, nou pa responsab Jovenel Moïse anndan peyi a. Nou pa rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan. Kèlkeswa sa ki rive la, se Jovenel Moïse ki lakòz li e nou menm nou motive, nou p ap bay misye vag, nou p ap bay legen. Batay la, se pou pèp li ye. Grenadye alaso, sa ki mouri, n ap vanje yo! Vwala, sa se deklarasyon plizyè sitwayen ki o nivo de kafou de layewopò. Peyi an te gen 300 mil makout, 7 mil militè, pèp ayisyen an nou te detèmine pli ke jamè, nou pat pran l nan men yo, nou di alevwa ke enkilpe Jovenel Moïse, li son li pa lejitim jodi an la, donk nan komemorasyon papa Jean Jacques Dessalines jodi an la, Pèp ayisyen an nou pran lari, n ap kontinye e n ap kontinye san vyolans e n ap tann depa enkilpe Jovenel Moïse, depa Jovenel Moïse avèk anpil fòs, rezistans, detèminasyon e nou rete nan vwa pasifik la. Nou wè jodi an la, nou wè jodi an la, anpil militan, konbatan ap pran bal tribò pa bò. Gon ensekirite sosyal nan peyi an, enben jodi an la, pèp ayisyen an nou menm ki nan geto rasanble nan òganizasyon nan katye popilè yo, tankou Lasalin, Bèlè, Solino, Tokyo, e nou wè y ap masakre moun Lasalin aktyèlman la, enben nou di nou detèmine pli ke jamè nou menm, paske nou soti nan Site Solèy, e la, e pwovèb la toujou di, lawouze ap taye banda, toutotan poko, solèy poko leve, enben nou di, lè enkilpe Jovenel Moïse, li fè deklarasyon sa, ou konn sa nou konprann laprès. 31 janvye 86, Jean Claude Duvalier te di l la pi rèd, epi lè sa a, se ale l ta prale. M ap di pèp ayisyen an, nou kenbe fèm, pa lage, e n ap di manman pitit yo, paran ekolye, ekolyèn yo, etidyan yo, ki kenbe elèv yo lakay yo, yo konprann sitiyasyon pèp ayisyen an jodi an la ap pase an la, yon moman peripesi, nòmalman, ebyen nou di, nou detèmine pli ke jamè nan Geto Rasanble, nou p ap obeyi, nou prale jiskobou, fòk depa enkilpe Jovenel Moïse nan tèt pouvwa, e lè n di depa enkilpe Jovenel Moïse, e pa vwayaje, se eskive l nan tèt Leta. Mèsi, se Elize. Vwala, se te deklarasyon plizyè sitwayen ki o nivo de Kafou de l'aéroport. Nou t ap eseye gen pwendvi yo, kisa egzakteman ki reyini yo o nivo de Kafou de l'aéroport. Donk, jan ou menm ou te kapab swiv li sou ekran televizyon nou yo. Donk la, nou pral kontinye fè le tour de Kafou de l'aéroport, yon fason pou nou kapab viv kisa yo menm yo ap fè la e ki estrikti ki deja prezan e ki pèsonalite politik ki deja prezan o nivo de Kafou de l'aéroport. Vwala, sa se jan w kapab toujou swiv li a. Donk se konsa sa ye o nivo de Kafou de l'aéroport. La nou pral eseye gade kisa imaj yo, yo menm yo bay nan imaj ke nou wè plizyè sitwayen yo menm yo fè avèk grafiti o nivo de Kafou de l'aéroport. E la nou wè genyen non plizyè sitwayen ki ekri la nan imaj yo. Donk nou pral eseye gade ki sitwayen e nan ki okazyon yo ekri non yo atravè imaj sa yo la o nivo de Kafou de l'aéroport. La nou wè se ensekirite, asasina, chomaj, vyòl, enpinite, e kidnaping, koripsyon. Donk se yo menm ki ekri nan pankat sa a oubyen nan imaj sa ke sitwayen yo mete la, sa ki ta vle di ke yo ap pwoteste kont enpinite, kont vyòl, kont chomaj, kont kidnaping, kont koripsyon, asasinay, ensekirite. E se sa ki pèmèt ke yo kapab la jodi a o nivo de Kafou de l'aéroport. An atandan ke gen lòt estrikti ki vini, an atandan ke gen lòt pèsonalite ki vini prezan la jodi a, donk nou menm nou pral. Kisa nou menm pèp ayisyen yo vin di, yo di yo vin ede a, kisa nou menm n ap jwenn nan tout kòb sa yo ki pral pase? Nan spesyalis ki pral touche konbyen mil dola ameriken, nan kòb ki pral gaspiye nan plaj nou yo. Men pèp la yo di yo vin ede a, kisa nou menm n ap jwenn? Mwen m panse, pandan n ap rele taboula. Vwala, la nou gen avèk nou dirijan estrikti Petro Challengers ki rele Nou Pap Konplis, Ricardo Fleuridor, ki avèk nou. Ricardo, ou an dirèk sou Télé Pacifique, kisa k mennen w la jodi a? E m salye tout telespektatè, tout telespektatris Radyo Tele Pasifik. Se yon enòm plezi ankò yon fwa antanke jèn fanm, jèn gason pou nou reponn prezan. E prezans nou la a, ou konnen l byen jodi a fè 213 lane. 213 lane depi yo vòlè byennèt sosyal nou, 213 lane depi yo vòlè byennèt kolektif papa nasyon an t ap pwone a. Paske Jan Jak Desalin, ideyal desalinyen l te genyen an se pou te pèmèt chak Ayisyen te viv de fason konvenab pou pèmèt ke nou pa t viv nan kras, nan labou, Men jounen jodi a nou reyalize tout rèv Desalin yo, se pa sa n ap viv la kòm reyalite. Nou reyalize sa nou wè k ap viv yo la, se yon pèp k ap soufri, yon pèp ki nan katye popilè, ki pa ka manje, ki pa ka bwè. Pandansetan, gen yon gwoup moun ki kenbe ekonomi peyi a, ki kenbe tout yon richès peyi a, tout yon ti klik nan men yo. Yo pa dakò jèn fanm ak jèn gason on jou k ap rete nan ona. Yo pa dakò jèn fanm ak jèn gason on jou k ap rete nan FDI tou. Sèl jan pou fè sa, sòf ou se on òm dafè, sof ou se on parlemantè. Nou menm nou kwè, nou pa sèlman nan lari a pou n mande demisyon Jovenel Moïse, men nou nan lari a tou pou n mande demisyon sistèm sa a, on sistèm k ap jenere mizè, grangou, inegalite nan mitan nou. Se sa k pèmèt prezans nou antanke pòtpawòl estrikti nou p ap konplis nan batay la. Nou panse n ap toujou rete mobilize jiskaske nou jwenn revandikasyon popilasyon an ki se kraze sistèm sa a pou n dote peyi a yon nouvo sistèm k ap reponn a diferan deziderata pèp ayisyen. Mèsi anpil. Donk vwala, se te avèk nou Ricardo Fleuridor ki se responsab estrikti Nou Pap Dòmi, donk ki Nou Pap Konplis ki li menm te prezan o nivo de Kafou de Layewopò. Tande, tande, Pasifik, mwen menm mwen di w, Jovenel se kansè a. Ou wè Jovenel, Jovenel, ou wè Jovenel, Jovenel se kansè a. E wè Jovenel, e li premye pwoblèm nan. Vwala, donk nou pral kontinye ansanm avèk ou fè w viv kòman sa li menm li ap dewoule o nivo de Kafou de Layewopò. E la o nivo de imaj sa ke nou wè la nan Kafou Ayewopò se Josmano Victorieux, se Roberto Badio Thélusma alyas Ti Badio, Vladimir Fédé, Jean Laurent Delange e Pè Joseph Simoli, sitwayen sa yo nou ap raple ki te asasine nan plizyè zak sasinay ki te fèt dènye jou sa yo nan peyi a. Donk egalman nan imaj la genyen yon kote ke yo ekri Nou bouke avèk Tèt Kale, jan ou menm ou kapab wè l. E genyen non plizyè lòt jounalis ke nou wè ki te asasine, ke yo mete la, tankou Vladimir Legagneur, genyen Néhémie Joseph e tant d'autres jounalis ke nou konnen ki te asasine dènye jou sa yo nan kad mobilizasyon ki t ap fèt nan peyi a dènye jou sa yo. Donk se yon fason pou reklame jistis pou tout sitwayen sa yo e se konsa sa ye aktyèlman o nivo de Carrefour de l'aéroport nou ap fè w viv. Donk n ap pran poz, n ap tounen talè. Ale, men ane sa a, ebyen, jan sitiyasyon an ye la a, piske se nou ki gen kontwòl sitiyasyon peyi a, ebyen, te di misye, men kwa manman l, men kwa papa l, si l kapab vin pile l Pon Wouj. E kòm de fèt, li pa t kapab, piske depi maten, militan yo, òganizasyon yo pran kontwòl zòn sa a, dayè se yo menm ki fè yon seremoni senbolik, ki pran dè flè sou plas la, epi mete nan pye Papa Desalin. Men fòk nou di nan peryòd, nan moman yo t ap mete flè la, pa inadvètans, yo te pran dè flè woz tou, yo te mete anba pye Papa Desalin. Ebyen, otomatikman, yo rann yo kont de sa, yo jete flè woz yo, epi yo pran lòt kalite flè ki gen tout lòt koulè mete nan pye Papa Desalin. E m kwè sa a se yon seremoni diy de l'empereur paske li wè se son les va-nu-pieds, moun afè pa bon yo, moun li te mouri pou yo yo, se moun sa yo. E pa Jovenel, on trèt, on nèg ki asosye l malgre orijin sosyal li ak on franj de la bourgeoisie, ak sistèm sa ke li menm li nan tèt li a pou kraze peyi a. E an menm tan nou konnen ke Jovenel Moïse li pa ka al machann Desalin jan w sot ap dekriye l la, dekri l la padon, pa gen mwayen. Donk n ap redwi de plis an plis les marges de manœuvre du président e jodi a fòk le monde entier konnen ke ebyen Jovenel Moïse ebyen li sikonskri tout sa l kapab fè nan perimèt palè nasyonal men avèk anpil anpil difikilte. Yè ou konnen ebyen gen 3 moun ki blese anba bal, gon machin yon GPN ki boule, popilasyon an ne peut plus déterminer, fòk Jovenel Moïse kite pouvwa e talè konsa la a ebyen nan diferan pwen yo militan yo kòmanse rasanble, nou pral foule beton e sesi nan tout peyi a ebyen pou nou montre le monde entier ke peyi a pratikman divòse avèk Jovenel Moïse. Pa bliye pèp ayisyen, Jovenel Moïse te di ebyen si li te nan sitiyasyon difisil, li pa t ap ka al fè konferans de près nan Palè Nasyonal yè, e li di se 14 milyon moun ki gen nan peyi a, donk 1 milyon, 2 milyon moun pa ka mande l ale, menm si nou rekonèt ke se 5000 moun, 500 mil moun ki te vote l. Bon, menm lè 6 a 700 mil moun te mande l ale, fò l ta kòmanse kesyone tèt li, vwa se tout peyi a, men atravè tout lè sektè. Jodi a, li klè, militan yo leve kanpe jodi a. Nou p ap jwe e nou di l deja, n ap kanpe kòm un seul homme pou n mete Jovenel hors d'état de nuire. Ebyen, donk, a ki lè n ap derape jodi a la? Donk, m kwè ke rasanbleman yo kòmanse ap fè tout pòch yo. M panse nan inèdtan o plis la, m panse ke diferant branch yo ap ebranle, ebyen, pou nou kapab kontinye kòmanse manifeste. Dakò, Asad, n ap kenbe kontak kòm toujou. Mèsi. Dakò, kenbe la. Ok, bon, vwala. Donk, se te donk Asad Devolsi. E Lemay deja pratikman donk sou lin nan. E an nou fon pale avèk Lemay. Pa bliye ke madam, mesye, jodi a, donk se ankò yon nouvèl jounen de mobilizasyon e de pwotestasyon donk pou lopozisyon. Nou prale nan lari avèk Lemay. Lemay, ki bò ye? E n ap di bonjou e bonjou a tout oditè, oditris Maten Deba. N ap salye tout panèl la. Louko Dezi, bon bagay. Bon, Louko, nou nan lari a, ou konnen, nèg beton, nou nan lari a depi maten, nou te fè yon kout pye Fon Wouj pou n te wè kòman sitiyasyon an ye depi maten. E monchè, sitiyasyon an li pa t pratikab menm pou moun te menm moun, m ta ka di sivil, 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 sivil te travèse l, motosiklèt pa t kapab paske andire, bon menm m ap di sa ke m viv, andire te genyen yon mobilizasyon, te gen yon bagay yo t ap tann. Men sa yo t ap tann nan byen peti andire. Alò fò nou di lari a la. Vrèman, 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 vrèman timid. Nou nan lye Channmas la, chaje a kawotchou k ap boule. De tanzantan ou wè yon ti kouri, de tanzantan yo bat yon ti tenèb. Epi, sa nou remake tou, lè n ap desann de Boudon e pou n rive Lali, lè n rive nan Kapòs Pòs Machan, e nou rive Channmas tou, nou remake barikad yo, sèke nou te konn wè pa t gen moun, men kounye an la, ou wè barikad yo, gen moun ki ladan yo. K ap siveye barikad yo. Wi, ki kanpe. Lè nou rive nan kafou Pòs Machan, se sa nou wè. Ki bò gen barikad? Ki bò gen barikad? An nou di, lè nou pran kafou Pòs Machan anba ponp gazolin nan, ou remake gen barikad e gen moun ki kanpe dèyè barikad la. M peze sou mo a. Yo kanpe dèyè barikad la. Sa vle di, yo idantifye moun ki pou travèse barikad la kounye a la. Se sa k ap fèt la. Lè nou rive Channmas, nan lè Channmas la, lè w nan blòk, lè w bò Rèks, pi ba Rèks la, ou wè gen barikad, gen moun ki kanpe dèyè barikad la, e yo kanpe la, e yo idantifye moun ki pou travèse l tou. Se pa nenpòt moun k ap vini pou di w ap vin travèse barikad la konsa. Sa vle di gon lòt dispozisyon ki pran, se sa nou remake, e se sa nou ka souliye pou le moman. Pa gen barikad sou Lali, sou Boudon, bagay konsa, non? Bon, Lali non, Lali, non, non, Lali timid, pa gen motosiklèt, pa gen machin, pa gen, li timid, trè timid, men lè w rive nan blòk Pòs Machan, apati de la, bagay la chanje, dekò la chanje, e se yon lòt bagay ke w remake kounye an la, ke moun yo kanpe dèyè barikad yo. Se sa nou kapab souliye e nou peze sou mo a. Eben, donk, men poko gen manifestasyon an fèt. Bon, aktyèlman nou nan lè Channmas la la, e wi, e nan zòn kote nou kanpe a la, nou remake efektivman, si w ap ban m yon ti tan la, e m ap kouri ale. Pou m ale rankontre manifestasyon an ki ap desann, l ap mete tèt li pou palè. Alò, se kouri n ap kouri. Alò, manifestasyon derape la, Channmas? Wi, nou Channmas. E gon manifestasyon k ap desann e k ap mete tèt li desann vè palè. Lè m di vè palè, lè w parèt, lè w desann tou pre Digicel ki nan kafou, pi ba kafou Tifou a. Se, alò, se pou, lè m di palè, pou ka idantifye moun k ap gade, k ap tande Maten Deba, pou nou di yo ke se nan zòn sa a y ap desann, e lè y ap desann, pòt ki pou al, pòt ki bay pou antre nan palè a, alò yo vire, yo vire tounen paske gen plis kawotchou, e si w pa konn anbyans lan, w ap tande anbyans lan la a. M ap tande wi. W ap tande, w ap tande. Donk, gen anpil moun ki deja derape la, hein? Èske manifestasyon derape gen anpil moun? Wi, gen moun ki derape nan manifestasyon la. Eben, eben, dakò, Y ap antre anba, y ap antre anba pye papa. Desalin. Nan, sou sa, anba estati a. Desalin. Eben. Vwala. Ou konnen avan manifestasyon an derape, toujou gon seremoni ki pou fèt. Wi, byen si. E vwala, se rankont la ki vin fèt la. Vwala. Madame, Monsieur, nous sommes au cœur du Champ de Mars avec Lemay. Manifestasyon fèk derape donk sou Champ de Mars. E pou telespektatè, telespektatris Maten Deba yo, poukisa nou antre la, poukisa nou antre la? Poukisa nou antre la? Nou menm nou ap goumen la pou sòti nan mizè nou ye a, pou sòti nan pwoblèm nan pye nou ye la, e nou di prezidan, deyò, deyò nèt! Vòlè ale, vòlè ale! E nou pa vle prezidan la, mèsi bokou! Nou menm, nou la sou beton an pou nou vin pase revandikasyon pèp la, kote pèp la nòmalman pran desizyon pou nou sòti nan kafoufèy. Se seremoni an ki fèt la, seremoni an? Wi, se ke se seremoni ke pèp la Desalin, yo jodi a nou ka fè Alò, Louko, ou konnen anba pye papa Desalin nan, se la yo vin fè seremoni an pou y ale. Gen rapè pou yo pran beton an. M pa konnen si w gen kesyon pou nou kapab reponn. Pa gen pwoblèm, rete sou plas. Alo, alo. Pa gen pwoblèm, Lema, m rete sou plas. Enben dakò, nou sou plas, n ap swiv sitiyasyon an o moman opòtin. Dakò, vwala, donk sa se te Lema Jansony, donk depi Champ de Mars, donk manifestasyon an donk li kòmanse. Alò sa e premye branch lan ki kòmanse. Monchè ou konnen gon moun ki fè yon blag mwen k bèl. Li di Brezil, alò e opozisyon an avèk Jovenel Moïse se tankou Brezil ak Ajantin. Fon ti tann Samantha. E Brezil ap mèt pap jwe anyen l ap chanpyon. Epi Jovenel se Brezil la epi opozisyon an se Ajantin. Plede fè final, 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 final epi pa janm ka chanpyon. Final wi. Ann ale avèk Samantha Saint-Amand ki bò ye? Bonjou Louko, bonjou chak zanmi oditè Maten Deba, nou la nou o nivo de kafou Aryopò anba dyaspora, fòk nou di w Louko, nan konsta ke nou menm nou fè aktyèlman la, nou remake yon gwo gwoup se yon sòt de seremoni ki sipòte mèt di nan yon pwen pou fè pou ale nan zòn Aryopò a. Nou remake kolektif fanm ki la tou, nou remake nou pap dòmi ki la tou. Lè m te pwoche, m te mande ke egzakteman pou ki rezon ke y ap fè seremoni sa. Paske nan engredyan m te wè nan seremoni an, nou te wè piman, nou te wè pwav ginen, nou te wè kleren, nou te wè tout bagay, yo di se orevwa ke y ap fè. Se y ap limen dife sa, y ap fè orevwa pou yo ka voye prezidan Jovenel Moïse ale. Aktyèlman la, se danse y ap danse la, se laviwonn y ap fè otou de gran boukan sa ke yo fè o nivo de nan zòn pou fè pou ale o nivo de Kafou Aryopò. Fòk nou di w tou, o kou de la wout la, nou te remake kawotchou ki t ap boule tou o nivo de Dèlma 33. Gen yo babele yo mete nan mitan wout la. Gen yon bò kawotchou ap boule, yon bò gen babele ladan l tou, nou te di w, nou te remake tou. E o nivo de Dèlma 60, te gen kawotchou ki t ap boule e yo te lage lwil nan o nivo de Dèlma 60, se te gentan genyen aksidan ki fèt la. Se kounye a la nou retwouve nou nan bò kafou ayewopò a, nan kafou ayewopò a, fòk mwen di w, gen anpil moun la, gen anpil moun la y ap fè rasanbleman, yo di ke y ap tann pou seremoni an fini pou yo menm pou yo ka deplase, e se dirèkteman kote yo prale, se dwat nan anbasad amerikèn yo prale. Ebyen, mèsi anpil Samantha, mèsi anpil. Ebyen ok dakò. Mèsi anpil. Alò li trè enpòtan fò n fon pale avèk Assad Volcy ankò paske ki destinasyon donk manifestasyon jodi an e m panse li trè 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 enpòtan. Èske se Petyonvil oubyen anbasad amerikèn jan ke yo te anonse l la fò n konnen donk ki pakou manifestasyon donk pratikman donk la jodi an. Donk ann fon pale ankò avèk Assad de Volcy e donk sou pakou manifestasyon an èske se Petyonvil oubyen èske se anbasad amerikèn oubyen èske y ap fè tou lè 2 ansanm? Donk e m panse li trè enpòtan. Donk jounen an pratikman derape madam mesye. Donk e manifestasyon an deja derape o nivo di Champ de Mars e deja o nivo de Kafou Ayewopò donk genyen e mobilizasyon k ap fèt. Donk genyen yon seremoni òdinèman ke yo fè donk e pou yo kapab derape donk avèk tout manifestasyon. M espere ke m ap gen chans pou m pale avèk Assad e toutalè sou kesyon destinasyon e manifestan, manifestasyon an donk pratikman donk jodi an. Ann retounen ankò Mibalè avèk Lucien Louis, difisil pou nou rantre an kontak avèk Lucien Louis e trè difisil e pou nou rantre an kontak avèk Lucien Louis e pou nou konnen jisteman donk o nivo de Mibalè kòman sitiyasyon ye. Antouka c'est une nouvelle journée de mobilisation, madam, mesye, donk lansé par l'opposition e pou se jedi 17 oktòb 2019. Donk definitivman, e Lucien Louis, kòman nou ye? PDG. E kòman nou ye? Kòman sitiyasyon ye nan Mibalè? Enben, e n ap salye w, e Louko Désir, n ap salye tout oditris, oditè emisyon e Maten Deba. E Mirbalè leve konsa maten an, se t on sèl kesyon, se t on sèl mobilizasyon e li te ye, se te yon mach e pasifik e popilasyon mirbalezèn nan e te deside fè pou jounalis Radyo Panik FM e korespondan egalman Radyo Mega e nan Mirbalè ki se Néhémie Joseph nou raple nou ki te tonbe e jedi dènye e jedi ki te 10 oktòb 2019 lan, enben e mach sa a se yon mach ki se yon gwo tonton reyisit pou maten an o nivo lavil de Mirbalè. Enben e tout moun, tout kouch konfondi e maten an te abiye ak mayo blan, e gen e plizyè òganizasyon ki pote non Néhémie, e anpil mayo blan distribiye nan vil lan, tout moun ki te gen mayo blan lakay yo, e moun ki pa gen ba yo, te gen dè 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 santèn e de pèsonn, m ta ka di prè de 2, 3, 4, 5 a 6, 700 e 1000 moun ki deplase, paske si w ap gad, si w konn stad e Bayas la, e tèt manifestasyon an deja rive e sou lye, e nan lye kote krim nan te fèt lan li menm, eben, ke manifestasyon an, e li, e kòmsi m ta di w prèske bò kote Le Relais Night Club. E donk, w ap wè kantite moun. Eben, sa moun yo t ap chante, kisa ki te revandikasyon yo e pandan mach sa a? Revandikasyon an se jistis pou jounalis Joseph Néhémie, piske w konnen jistis ayisyèn nan, se jan anpil, tout moun konnen l, tout moun ki nan peyi a konnen l, se e lankèt se pousui. E donk genyen deklarasyon komisè gouvènman Mirbalè a, mèt Faublas Romilus, misye te fè sou yon radyo lokal ki se RCFM nan vil la. Donk misye te deklare a 90 pousan, donk li konnen deja kiyès ki fè krim nan. Donk nan 90 pousan sa a, misye, li poko gen ankenn arestasyon ki fèt o nivo Mirbalè. Ou konnen vil lan, chak moun ap di afè pa yo, chak moun ap akize yon moun, donk gen de ti pwoblèm ki te genyen deja antre nou, donk jodi a chak moun vize yon lòt. Men grenn bagay la se lajistis ki pou li menm fè travay li pou jounalis Néhémie Joseph de la radio Panik FM jwenn jistis a tout fanmi ni, madanm ni jiskaprezan Rachelle Saint Jean Joseph ki toujou ap sibi kèlke presyon kòmsi m ta di w se fanmi an nèt e bandi yo ta vle pou yo elimine nan zòn nan. Donk Louko Désir, yo sòti Bayat e moun mache ale Bayat, nou retounen. Èske yo nan lari toujou? Èske jiskaprezan pandan n ap pale a genyen manifestasyon sa a toujou? Donk, jiskaprezan, li pa yon manifestasyon petèt dans les heures à venir, m pa konnen si li pral transfòme an manifestasyon, men se yon mach e genyen e gen mesaj ki delivre e kote krim nan te fèt la, anfas rantre e stad la, epi kounye a yo vin kanpe devan pakè, devan tribinal sivil Mirbalè a, enben y ap ankò yon fwa delivre yon lòt mesaj, tout moun kanpe la, men anpil slogan e sou e les amis de PHTK, e anpil slogan sou komisè gouvènman an ki se Mèt Faublas Romilus, yon nèg ki poko janm fè anyen ki enpòtan nan vil Mibalè, sa m pran angajman m pou m di l, e sou radyo a, nan emisyon an, sa pa angaje e radyo Eklè, donk e Mèt Faublas Romilus, menm si yon nèg ou ta pwòch pouvwa yo, yo mete w fè yon djòb, men kanmenm fò w ta fè yon ti jistis pou lakay ou, pou lè w vin pa bagay ankò. Donk Néhémie Joseph, se jistis, e tout moun, tout kominote a, paske nan moman n ap pale a la, e kòmsi se yon sòt de baboukèt yo vle mete nan bouch laprès mirbalezyèn, jodi a, men ou, m ka di w se nèg Mibalè tou, ou konnen a ki lè n ap mache, n ap fè monte desann, lè w nan vil la, enben, kounye a la pa gen bagay konsa, men mwen menm jiskaprezan nou toujou mache a minui, inè, paske jodi a la, nou p ap kite nèg fè nou rantre a 6 è, a 6 è di swa pou ke nou rantre nan kabann. Douko Désir, mèsi. Donk, n ap rete an kontak. Si gen evolisyon, n ap fè radyo a konnen. Mèsi anpil. Kenbe la. Vwala, donk, se te donk Lucien Louis, donk, se te yon gwo mach maten an, donk, nan Mibalè. E Lemay. Wi, e Louko, nou toujou nan anba pye Papa Desalin nan, men genyen Moïse Jean Charles ki fèk rive la kounye an la, e li pran direksyon, li monte eskalye a, l al anba estati a, kote ke gon distribisyon drapo tou k ap fèt la tou, koulè nwa e wouj. Èske w ka fè yon rive pou n fè yon pale avèk senatè Moïse Jean Charles? Se sa m ap eseye fè la, m ap eseye, paske li vin avèk yon foul la. Wi, kòm toujou. E fò rive pou m fò pale avèk senatè. E pratikman, nou pral fè w tande vwa. Padon, padon, nou pral fè w tande vwa. Padon, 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 padon. Nou pral fè w tande vwa Moïse Jean Charles, e chaje ak konfrè, mesye. Mesye, eskize m. Eskize m, eskize m. Senatè Moïse Jean Charles fèk rive Channmas e pou derape avèk manifestasyon an ki deja, donk yo menm yo fè yon seremoni deja, donk anba e pye estati Papa Desalin. Nou estime ke nòmal, nou nan 21èm syèk pou nou pa ka manje pèp ayisyen. Nou estime ke non sèlman fò Jovenel Moïse pati, sistèm nan tou k ap kraze nou an, nou pral lage l atè pou sèt fwa si. Se sa k fè nou di pèp ayisyen an, jodi a nou pral pran lari a, fò n mete piman nan mobilizasyon nou pral fè jodi a. Pèp ayisyen mare senti nou, nou pa ka kanpe nan wout, nou p ap kite se anbasad k ap entimide nou, nou p ap kite se boujwa tèt kale k ap entimide nou. Tout moun, oubyen nou viv lib, oubyen nou mouri. Se sa n vin fè la jodi a. Pèp ayisyen, mare senti nou. Senatè Moïse Jean Charles, sa sa vle di, mo piman sa, mo piman sa vle di kisa? Jodi a, nou pran lari a, se paske nou estime ke Jovenel Moïse di, nou pa fon pa kite pa nago, nou vle wè sa. Dezyèmman, moun ki nan sistèm yo, jodi a, yo santi yo konfòtab. Ebyen nou vin la pou n pou pèp la soti, pou manifestasyon fèt tout kapital la, pou l monte Petyonvil, pou l fè tout wout ke nou konnen yo, pou n al rele anmwe, pou n di nou pa kapab ankò. Se pou sa nou vin la jodi a. Èske yo pral devan anbasad amerikèn? Pa gen lespwa. Tout moun konnen leson an. Se jiskobou. Se drapo nwa wouj. Se Desalin. Se revolisyon. Se chanjman sistèm. Se sa n ap pote kòm diskou jodi a. Tout moun anndan peyi an dakò. Menm timoun 3 zan, 4 an, 10 an, 15 an, yo dakò pou yon revolisyon ki fèt anndan peyi a. Ann avan pèp ayisyen! Ann avan pèp ayisyen! Ou sot tande vwa Moïse Jean Charles. Ala kote gen koze papa. Eben. Alo? Wi, wi, Lemay. Ban m yon ti tan, ban m yon ti tan, ban m yon ti tan. Wi, w ap demake de foul la, wi, wi, Lemay, wi. Alo, wi, ou sot tande vwa senatè Moïse Jean Charles ki lage pawòl sa, li di fòk genyen piman, fòk gon piman nan batay jodi a la. Alò, lè nou mande li sa sa vle di mo piman, li te reponn jan ou te tande a la, jan oditè, oditris Maten Deba yo reponn, e aktyèlman la, l ap desann mach la. Men fò m di w, gon distribisyon de drapo ki fèt sou channmas la la, koulè nwa e wouj. Alò, senatè a, li akonpanye de plizyè motosiklèt, li avèk yon chemiz wouj sou li, ok. Wi, ok. Alò, n ap tann mach la, louko, m pa si w gen kesyon, si w gen kesyon, nou prè pou nou. Pa gen lòt lidè politik ke ou remake sèlman se nan moman ke n ap pale a la. Alò, yon pakèt bri la, louko. Yon pakèt bri. Enben, pa gen pwoblèm, Lemay, rete an plas, n ap fè kontak talè, ok? Ok, kounye a la, jan n ap gade l la la, se dife a. Alò, ou konnen nan seremoni kòman l fèt. Fòk gen bwa, fòk gen dife. E yo la, yo la. E senatè a la, li nan mitan e foul la, nou pa ka. Dizon, la a n ap gade militan yo ki kòmanse avèk seremoni vodou a pou lanse jounen mobilizasyon an ke opozisyon an ki pa janm bouke nan demand sa y ap fè pou prezidan Jovenel remèt demisyon l, remèt kle palè a, daprè sa yo ta toujou fè nou konnen. Depi Jovenel sou pouvwa a, pwosè a pap La a n ap pran yon militan ki anvi fè pase revandikasyon l. Wi, bon mwen menm m remèsye televizyon ni radyo Tele Pasifik. Men pwoblèm ki genyen depi Jovenel sou pouvwa a, m pap ba w manti, pwosè Petro Caribe a pap janm ka fèt. Anyen pap janm ka fèt. Bon moun ki mouri yo menm, sa yo ye, yon aladen yo ye? Hein? Jovenel rete la lap gade tout moun, ap gade lap di oh sesi men nèg ki sou pouvwa bagay sa yo, yo enpeche yo enpeche fè peyi a mache. E poutan se li menm ki kenbe peyi a. Vil k ap desann pou vini depoze jèb flè a nan pye nan antre MIPANA. Sa li fondamantal pou nou paske Jovenel. Pap mache. Peyi a p ap mache, peyi a pa, m pa wè kòman l ye la menm, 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 menm. Tout bagay byen chè. Lontan yon moun te konn ap travay kay yon moun, chak desanm li fè w kado tout bagay li gen anndan kay li, bon kounye a pa gen bagay sa. Men yon ti moso manje yon moun pa ka ba ou anyen menm. A peyi a pa bon menm monchè, Jovenel kraze peyi a nèt bay moun plat, plat, plat. E pa gade tenten lang a Jovenel, Jovenel. Kesyon, si w gen lòt kesyon. Ou pa wè lapolis jiska prezan? Pou le moman, lapolis li ap fè laviwonn dede, alò se mo kreyòl la sa, l ap fè laviwonn dede, men de tanzantan ou pran sant gaz sou Channmas la. De tanzantan ou pran sant gaz, sa vle di de tanzantan yo gen ti gaz ke y ap lage, se konsa sitiyasyon an ye. Ok, rete sou plas, n ap fè kontak toutalè. À vos ordres. Ann ale avèk Fritzman. Fritzman ki bò w ye? Wi, Studio, aktyèlman la nou twouve nou o nivo de Petyonvil, yon manifestasyon ki apèn demare nan ri Lanbè. Donk, nou konstate, menm lè poko gen anpil manifestan nan manifestasyon an, donk, manifestasyon apèn demare. Donk, pou figi Petyonvil, Petyonvil trè sal maten an. Anpil fatra, anpil koton pase nan tout ri. Donk, Studio, n ap fè w tande yon ti anbyans. Trè byen, ban mwen ti son, ban mwen ti son, tanpri. Ann ale. Sa se manifestasyon ki derape, donk, nan Petyonvil. Byen ke poko gen anpil, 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 anpil moun, men manifestasyon pratikman, donk, derape. Donk, nou pati la pou yon jounen ankò, e trè, trè, trè chaje, trè konplèks, trè konplèks pou jodi a. Dakò, men mèsi anpil, Fisman. Ok, dakò, ok. Alò, sa pou n konprann, sa pou n konprann, madam, mesye. Sa pou n konprann, se ke jodi an la, li detèminan, donk, pou lopozisyon. Ok, li detèminan pou lopozisyon. Nenpòt ki bagay ka pase jodi a nan peyi a. Alors, je vais vous dire pourquoi. Parce que la conférence de presse du président de la République, Jovenel Moïse, e gon jan ke opozisyon li menm li resevwa l. Et la dernière nouvelle, justement, c'est hier soir, eh ben, Jovenel Moïse, donk, li pase de la parole aux actes. De la parole aux actes. Yè maten, nou te di nan maten deba. Nou te di yè nan maten deba. E moun ki te pale nan konferans de près la, se te le komèsan. Paske pa bliye ke si se te prezidan an, ok, pandan l t ap fè denonsyasyon, l t ap tou akonpaye l de aksyon. De aksyon e de mezi. E de fèt, yè swa, lè n fin pale nan maten deba yè maten, ok, epi yè swa, gouvènman an pran desizyon pou envite Sogener pou vin bay esplikasyon sou kontra ke l gen avèk Leta ayisyen. E nan lèt la, yo di l se dezangajman yo pral pale. E èske w kapab li lèt la pou nou? Si yo mande l tou. Ok. Alò nan lèt la, nan lèt la, wi madanm mesye, yo di Sogener, ou gen pou rankontre ansanm avèk minis finans, avèk minis TPTC, minis travo piblik avèk transpò e kominikasyon, pou nou vin pale de dezangajman. Donk, objè a klè. Objè a klè. San anbigite. Klè. Donk, Jovenel Moïse klè. E li ale dwat, donk, sou Sogener, e menm jan ke li te ale dwat sou Reginald Boulos. Yè maten, nan analiz ke nou te fè, nou te di ke le président Jovenel Moïse a identifié ses adversaires. E batay jodi a, se yon batay sosyopolitik e ekonomik. Donk, se sa ki gen la jodi a, madanm, mesye. Donk, e kòm sitiyasyon nan peyi a. Nou prale avèk Pòdepè rapidman, epi answit n ap vini avèk lèt la. Lèt la, E Josué. Alò, li trè, alò, Elisma. Bonswa Louko, bonswa tout oditè, oditris Radyo Tele Klè, pi presizeman emisyon Maten Deba. E Louko, jan m te konnen l lan, manifestasyon an apèn demare nan vil Pòdepè. Men se te toujou menm chema, e 3 dat la, youn ap soti Bat Lavil, ki deja ap moute la, ki deja bò bò Lasonm nan, e gen 2 lòt k ap soti nan Grigri e Lakou. E men antretan, moun poko ap rasanble, lapolis, nou poko ka konstate prezans lapolis. Men antretan, nou ansanm avèk chèf opozisyon an ki se Faustin Bordelly, e nou va fè yon ti pale ansanm avè l pou l ka di nou de bagay. E kòman manifestasyon jodi a? M ap salye mond lan, m ap salye tout panelis yo. E nòmalman, e ou konnen, afè Jovenel Moïse la se yon bagay tèt chaje. Jovenel se yon vòlè, misye ret la nan yon palè, m pa wè kisa l ap, ki moun l ap desèvi. Pèp ayisyen di l pa bezwen moun tankou Jovenel, paske Jovenel ap mande dyalòg, men li kraze komisyon dyalòg. Sa vle di ke Jovenel mande popilasyon an goumen, otomatikman tout gason se lase bòt yo, tout fanm se degaje yo, mare senti yo pou batay anfas Jovenel Moïse. Ok, men m pa wè prezans lapolis. Nou kite lapolis pou Bon, ou konn lapolis, nou bay lapolis 3 tèt, 3 tèt la n ap gonfle fòs nou, nou pa konn kote n ka rive. Sa di lapolis. ti efektif ki ka genyen ka pa ka jere nan lari a. Okontrè, yo pa vini, sa se responsablite pa yo. Men se dezobeyisans sivil, e gen nòmalman. E nou wè pa gen, pa gen pou nou menm, prèske moun sa yo pa egziste nan depatman. Yo respekte lapolis k ap manifeste pou yo, paske yo gen menm pwoblèm avèk nou. Men aprè sa, nou pa nan notifye moun menm, paske lari a se pou nou li ye, dezobeyisans sivil, prèske pa gen leta pou nou. Men pakou manifestasyon jodi a, se ki pou ki kote? Manifestasyon an pa gen pakou, paske tout Pòdepè se pou nou, e n ap kouri nan tout komin Pòdepè. Ok Louko, sa se premye tèt manifestasyon an. Antretan, nou pral deplase pou n al swiv lòt dezyèm tèt la. Pou n wè volim moun ke m gentan wè la Louko, pou dezyèm tèt la, pou dezyèm tèt la, m gen enpresyon tout Pòdepè e an jeneral ap prezan manifestasyon jodi a. Ebyen, trè byen, n ap kenbe kontak. Dakò. Dakò, se bon. Alò la, sa se te Pòdepè. Donk, manifestasyon nan Senmak, manifestasyon nan Pòdepè, e manifestasyon, anfèt, m ka di ke gon mach nan Mibalè, e pou mande jistis pou jounalis Néhémie Joseph, manifestasyon nan Petyonvil, manifestasyon donk o nivo de la kapital ayisyèn. Nou pral fè kontak toutalè avèk le Sid, avèk les Cayes, avèk la Grandans, egalman donk Kap Ayisyen e Wanament, e Jean Rabel, Jean Rabel, e nou pa janm tande Jean Rabel konn gen manifestasyon, e wi, se konfime, donk gen manifestasyon, madam, mesye, donk a Jean Rabel. Alò, jisteman, m t ap pale de lèt la. Alò, poukisa ke enfòmasyon sa li enpòtan pou nou, pou nou ka konprann dimansyon batay la, ok? Kisa batay jodi a ka ye? Kisa jounen 17 oktòb la kapab ye, madam, mesye? Paske la, m p ap ban nou manti, se lagè a ki eklate la. Ok? E se sa ki pi fò a, donk, k ap rete. Ok? Donk, Jovenel Moïse klè sou kesyon an. Donk, li detèmine. Donk, li atake, donk, opozan l yo e li idantifye opozan l yo. E opozan l yo, selon konferans de près la, e ke l te fè o Palè Nasyonal la, li pa lòt moun ke Dimitri Vorbe de Sogener, egalman doktè Reginald Boulos. Ann ale, Guilmy, e Pòdepè toujou, ki bò w ye? Guilmy! Guilmy! Antouka, e wi, ann ale avèk lèt la. Mesye Jean Marie Vorbe, Prezidan Direktè Jeneral Sogener en ses bureaux. Monsieur le Président, en considérant le contrat d'achat d'énergie signé entre l'État haïtien, l'électricité d'État, alors l'électricité d'Haïti et la Sogener à la date du 9 février 2006. En considérant les recommandations de la commission de pilotage de la réforme du secteur de l'énergie de novembre 2015, le gouvernement, dans sa volonté d'améliorer les conditions de fourniture d'électricité, a demandé au ministre de l'économie et des finances, des travaux publics, transports et communications de vous informer des dispositions suivantes. Le ministère des Travaux publics, Transports et Communications et le ministère de l'Économie et des Finances vous invitent à une réunion qui se tiendra le mardi 22 octobre 2019 à 10 heures AM au ministère de l'Économie et des Finances afin de discuter des conditions de désengagement de votre institution au site de Varreux. Au cas où vous auriez un document de la Commission de modernisation des entreprises publiques, CNMP, alors CMEP, vous sollicitant à devenir propriétaire des trois centrales, vous êtes prié de vous en munir. Espérant que vous comprendrez le bien-fondé de cette démarche, les ministres de l'économie et des finances et des travaux publics, transport et communication vous prient de croire, monsieur le directeur, monsieur le président, en leur parfaite collaboration. Donk, e lèt sa, envitasyon an, se sou dezangajman de Leta ayisyen, l'électricité d'Haïti, avèk Sogener. Voilà. Donk, konprann byen, madam, mesye, ok? Alò, fò n di gen yon lòt lèt tou ki adrese avèk, m kwè se, genyen yon lòt lèt ki li menm adrese ak, m kwè se Daniel Rouzier. Mesye Gérard, wè, voilà, Gérard Daniel Rouzier, président de E-Power SA, en ses bureaux. Monsieur le Président, En considérant le contrat de mise en dispo, de, alors, de mise à disposition d'une puissance de 30 mégawatts et de fourniture d'électricité signé entre l'État haïtien, Électricité d'Haïti, et la société E-Power SA du 17 janvier 2018, en considérant les recommandations de la commission de pilotage de la réforme du secteur de l'énergie et de novembre 2015, le gouvernement, dans sa volonté d'améliorer les conditions de fourniture d'électricité, a demandé au ministère de l'éConomie et des Finances, des Travaux publics, Transports et Communications de vous informer les dispositions suivantes. Bon, se menm bagay yo. Le ministère des Travaux publics, Transports et Communications a ordonné à la direction générale de l'EDH de vous informer que des dispositions sont prises de manière à uniformiser les contrats d'achat d'énergie. Uniformiser les contrats d'achat d'énergie. Les recommandations de la commission de pilotage sont appliquées en tenant compte des propositions de changement mentionnées dans le document. Le ministère des TPTC vous transmet pour signature le nouveau contrat qui vous a été proposé lors des réunions avec la Commission en octobre 2015. Du même coup, le ministère de l'économie et des finances attend le retour du document signé par votre institution, alors, par votre institution, de manière à ce que le nouveau contrat puisse, dans un bref délai, rentrer en vigueur. Espérant que, etc., etc. Donk, alò, lèt sa li diferan de lèt E-Power a, envitasyon E-Power a li diferan de Sogener. Sa li menm se yon, y ap, yo mande l pou yo vini, pou yo inifòmize kontra dacha denèji a. Donk, alòske pou Sogener, se yon lòt bagay. Donk, se dezangaje ke Leta ayisyen pral dezangaje yo avèk Sogener. Ebyen, ok. Donk, konprann byen. Ok? Sa di ke Jovenel Moïse p ap jwe. Donk, li peze sou akseleratè a. Sa l te denonse. À la guerre comme à la guerre. Ah wi. Sa l te denonse nan konferans de près lan. Donk, se à la guerre comme à la guerre. Donk, nan moman n ap pale a la, se ke li atake nèg kouran yo. Ok? Donk, konprann jodi an, kisa ki ka pase. Ann jodi an, donk, a dimanch nan peyi an. Paske lagè a fèk kòmanse la. Se sa n t ap pale yè maten nan emisyon Maten Deba. E se sa m te kòmanse pale depi lendi, donk nan emisyon Maten Deba. Ok? Donk m espere ke n ava retande, donk, analiz Maten Deba te fè, donk, pandan semèn nan. E de fèt, pa gen anyen ke nou janm di ki pa sa. Ok? Pa gen anyen nou janm nou di ki pa sa. Tout sa nou di, donk, w ap wè l kanmenm, donk, avèk emisyon Maten Deba. Si w pa wè l jodi, w ap wè l demen, w ap wè l aprè demen, nan 1 mwa, nan 2 mwa, men le fèt, w ap wè l kanmenm. E jiska prezan, donk, m ka di nou se Maten Deba, donk, k ap pèmèt ke nou konprann, donk, reyalite peyi a, donk, sou le plan politik, ekonomik, sosyal e kiltirèl. E tout sa nou di nan Maten Deba, ou wè l rive. Li rive. Li rive de fèt. Ok? Li rive de fèt. Yè maten, nan analiz ke n te fè, n te di ke se pa ankò le prezidan ki a pale, paske si se te prezidan ki te pale, li t ap akonpaye l de aksyon. Paske il ne suffit pas seulement de dénoncer, ebyen, si se prezidan, il fò kapab fè aksyon, et voilà que Jovenel Moïse comme président de la République, donk, li envite Sogener pou vin dezangaje yo, donk, de kontra ke yo gen avèk Leta ayisyen. Ann ale. Nou prale sou wout Frè, e nou prale sou wout Frè, e gen pwoblèm la, donk, sou wout Frè. E nou pral fon pale avèk moun yo sou wout Frè. E gen lè gon afè, gon mò la, donk sou wout Frè, donk nou pral fon pale la avèk moun wout Frè. E gon sitiyasyon, donk, k ap devlope, donk, a wout Frè. E ann al gade, donk, kisa l ye, ann al chèche konnen, donk, kisa l ye, madam, mesye. Donk, pa bliye, jodi an, donk, se, nou an dirèk, donk, nan lari a, tout kote, e pou nou pote, jisteman, donk, sansasyon lari a ba ou, donk, lakay ou. E jodi a, se 17 oktòb, gen anpil moun ki pa al travay. Ebyen, bon, ebyen, nou la, tout repòtè nou pratikman nan lari an. Donk, nou ap fè w konnen, donk, kòman sitiyasyon ye, madam, mesye, donk, o nivo, donk, dè vil de pwovens egalman. Ann ale avèk Petit Goâve, donk, avèk Guito, e avèk Guito Mathieu, e avèk mèt Guito Mathieu, ann ale, donk, a Petit Goâve, avèk mèt Guito Mathieu. Èske gen manifestasyon Petit Goâve maten an? Non. Èske genyen? Mwen menm m ta sipoze ale la, m fè l k rete. Èske gen manifestasyon Tigwav maten an? Èske gen manifestasyon donk a Jeremi? Enben nou pral konnen. Mwen kwè e nan, nan. Mèt Guito Mathieu. Kòman nou ye Louko? Nou salye tout staff Maten Deba. Trè byen. E nou salye nou pou kouraj nou. Kòman Tigwav leve maten an? Èske gen manifestasyon nan Tigwav? Pral gen manifestasyon puiske tout la ville de Petit Goâve est complètement, totalement verrouillée. Genyen barikad de pne anflame. Barikad tout kote? Tout kote nèt, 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 nèt. Ni sou wout nasyonal nimewo 2 a tou o nivo de Petit Goâve? Dans tout centre-ville et sur la route nationale numéro 2. Se yon vil lòk, totalman lòk. Ou tande verrouillé, konplètman verrouillé. Apèn yo kite yon ti espas pou moun pase. Fòk mwen di w ke jedi 17 oktòb lan, e ki ramne 213èm anivèsè de l'assassinat de Jean-Jacques Dessalines, fondatè de la patrie. Nan okazyon sa, gen sitwayen ki te rann yon omaj a Dessalines atravè yon emisyon. Kote ke yo di, an nou swiv, an nou aplike ideyal desalinyen an, ki akse sur l'unité nationale, la cohésion sociale, la défense des intérêts collectifs, la souveraineté nationale, la reconstruction de l'économie nationale par le travail, l'inclusion sociale et rejet des inégalités. E genyen jodi a, Mèt Kéros Zamor ki te lanse yon apèl au calme, puisque gen yon tandans vè le dechoukaj, yon tandans à la violence k ap devlope. Yè, te gen 2 kan ki te afwonte yo o kou don manifestasyon ke opozisyon nasyon, opozisyon lokal la li menm li te òganize, e a lokazyon fineray Juno Exillas ki te tiye pa bal resamman a Petit Goâve. Donk, manifestasyon sa li te tèmine dan la vyolans, te gen 2 kan ki te afwonte yo, e bilan li ekstrèmeman grav, genyen plizyè kay ki andomaje, gen 2 boutik ki brile, gen 3 moto ki brile. Yo lonje dwèt sou yon gwoup endividi ki ta vin atake manifestan yo pandan ke yo t ap pase nan Fon Fab. Donk, pa rapò ak vyolans, tandans a la vyolans, o dechoukaj, sa te vin fè ke Mèt Kebo Zamor te lanse yon apèl o kalm, li envite tout moun vin manifeste, men dan le kalm. Donk, aktyèlman, genyen opozisyon lokal la ki ranfòse atravè yon nouvèl estrikti ki rele ROPEG, ki se Rassemblement des Organisations pour le Progrès de Petit Goâve, k ap dirije pa le pwofesè Bonhomme Lélus. Li menm, se tout moun, se PHTK, ou kèlkeswa sitwayen an, tandans ou, oubyen estati sosyal ou, vini manifeste kont sistèm nan, kont sitiyasyon an ki pa ka kenbe ankò. Ki, e se tout moun ki viktim, ki ap soufri de sistèm sa. Donk, nan yon ti tan ankò, manifestasyon an pral derape. Li pral derape, trè byen. Enben, pa gen pwoblèm, mèt Guito Mathieu, donk, n ap kenbe kontak. N ap kenbe kontak. Dakò, pa pwoblèm. Nou prale, donk, Jérémie, madam, mesye, nou prale Jérémie, an nou tounen Petyonvil avèk Frisman. Frisman! Wi, wi, Studio, manifestasyon de tanzantan la anplifye. Donk, a Petyonvil, donk, sa nou konstate ke nou atake nan ri Lambert, toujou, ase ke manifestasyon an, kòman l fè? Se l ap fè on laviwonn dede vè le contour de Petyonvil. Donk, aktyèlman la, manifestasyon an retounen ankò o nivo de ri Lambert e devan ansyen simityè de Petyonvil. Y ap ranmase moun, trè byen. Y ap ranmase moun. Donk, sa nou konstate nan ri Lambert la, kawotchou k ap brile. Donk, manifestasyon ap anplifye. Donk, se ta mwen ki sot depi Petyonvil la. Rete sou plas, ann ale, donk, nan Dèlma avèk Samantha, donk, Saint-Amand, e Samantha Saint-Amand, donk, ki li menm, donk, Dèlma, nou gen Lemay ki pratikman Champ de Mars, donk, tout repòtè nou pratikman deja nan lari, donk, nou gen Love Marie Dali Laguerre ki egalman, donk, a Dèlma, e Brown, Brown, èske ou Site Solèy, donk, fè n konnen, donk, la, jodi a, vrèman, donk, tout ekip nou mobilize pou n kapab pote ba ou, donk, anbyans lari an. Ann ale avèk Samantha ki bò e bese volim motosiklèt la. Wi, nou toujou o nivo de Dèlma, nou rantre nan yon ti sèk ap desann la. On bèt ti sèk ap desann la ki sòti o nivo de Dèlma, anwo Dèlma k ap desann pou vin jwenn manifestan yo ki o nivo de Dèlma Kafou Ayewopò. Mwen fè w viv anbyans Dèlma nou kote di. Eben, alò sa se moun, e jisteman, donk k ap, on gwoup de manifestan ki soti, donk, Wo Dèlma k ap desann la, ki deja Dèlma 17. Pwoblèm nou pa twò lwen pou nou. Alò, pwoblèm nou p ap fini non, Louko. Wè, ki pral jwenn. Malgre pwoblèm nou gen la, gen yon ka de kolera ki an karantèn nan ayewopò a. Alò, Ebo, Ebola, Ebola wi, yon moun ki, yon dam ki soti an Afrik ki pase la, ki vin la, epi yo detekte ka a, epi li an karantèn nan moman n ap pale a. Men, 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 karantèn, li an Afrik soti, kanpe kote li a. E, Frisman? Wi, Studio, toujou sitiyasyon an trè, ou ta ka di trè konplike. Donk, manifestasyon ki ta soti wout Fren an, donk, gon gwoup manifestasyon ki ta soti wout Fren, ki kwaze avèk manifestasyon ki te o nivo de Petyonvil. Donk, aktyèlman la, yo o nivo de Dèlma 5 ap desann. Y ap desann kounye a. Eben, eben. Otowout de Dèlma a. Donk, e se konsa sitiyasyon an ye. Eben. Donk, m kwè ke yo pral rankontre avèk gwoup manifestasyon k ap soti o nivo de Dèlma 17 la, jisteman pou kapab anplifye manifestasyon an ki pou destinasyon Petyonvil e Dèlma. Dakò, Frisman, lenfòmasyon ke gen yon manifestasyon, e jisteman nou pale de toutalè a, e toutalè la, èske gen yon ensidan ki pase, m pa konnen, ok, men pral gen detay yo dan kèlke minit. Alò gen yon manifestasyon ki soti Frè, ki kontre avèk yon manifestasyon ke Frisman te anonse ki Petyonvil la. Kounye a Dèlma 105 pral desann sou Dèlma. Donk kesyon ke yo pral rankontre donk nan Kafou Ayewopò, kote ke pratikman depi yon sèten tan se la ki lye de rankont, madam, mesye, e de tout lè manifestasyon, kèlkeswa branch ke li ye a, kèlkeswa kote l soti an. Donk antouka, si w deja ki anonse l avèk anpil koulè, madam, mesye, donk e pou peyi Dayiti. Ok. E fineray e manman e Valéry Numa ap chante e samdi demen an. Donk Kanperen. Ok. E fineray, donk manman Valéry Numa ap chante samdi, e samdi 19 oktòb 2019. Ok, donk demen, anfèt vandredi swa, e Valéry Numa, tout fanmi an ap resevwa, donk tout moun nan otèl e Le Recul, donk otèl Valéry an, donk se la ke veye a fèt, se la ap resevwa tout. E nou pral ankò nan lari avèk Lovely Régis, Lovely! Louko Désir? Wi. Wi, Louko Désir, nou fè de Dèlma 95 jiska Dèlma 31, n ap konstate ke lari a konplètman blanch, konparèman avèk vandredi jan sa te ye nan lè sa te gen anpil mobilizasyon, men m vrèman desi paske moun pa wè vrèman moun de Dèlma 95 a Dèlma 31. Donk pa gen moun sou lari a menm, pa gen moun sou lari a menm? Non, de Dèlma 95 a 31 pa vrèman gen moun sou lari a, men pandan m ap pale avè w la, la mwen dirèk depi wout Frè, se kounye a mobilizasyon kòmanse ap fèt, gen moun ki kòmanse ap rasanble, se yon bann mwen k ap desann, k ap chante, ki ap ramne pèp la avèk gran bwa nan men yo ki ap chante pou yo. Nan moman moun sa yo menm yo ap monte soti nan zòn Site Solèy. Manman Valéry Numa ap chante samdi demen, samdi 19 oktòb 2019. Donk se a Kanperen. Ok, donk a 8 è di maten. Epi demen, anfèt ki se vandredi, Valéry Numa, tout la fanmi ap resevwa tout moun, donk nan otèl Le Recul, donk nan Kanperen. Donk cette annonce tient lieu d'invitation. Donk se sur ke demen, nou espere ke wout la pa bloke. Donk moun ki pral sipòte Valéry, e nou menm tou nou swete al rann Valéry donk yon vizit nan sans la, nou espere ke wout la pa bloke. E se sur ke donk li ka petèt bloke o nivo de Léogâne, Petit Goâve, Miragwàn, ou gen kote pou pase, ou gen pas dou pou pase la. Ah wi. Ou gen pas dou pou pase. Men anvan w di tout sa, ou gen Matisan Kafou. Gen Matisan Kafou, de bagay konsa, wi. Ok, antouka, donk kouraj, donk gen bagay, gen bagay. Donk antouka, kouraj, senpati donk a Valéry Numa, antouka, cette annonce tient lieu d'invitation. Donk fineray manman Valéry Numa, donk se samdi demen, samdi 19 oktòb 2019, madam, mesye, donk a Kanperen. Frisman! Wi, e jan m te di sa, jan m te anonse sa, e studio, donk manifestasyon twouve l o nivo de Dèlma 103, ap desann pou Dèlma 95. Y ap desann, y ap desann, trè byen. Donk, gen anpil moun, gen anpil moun. Kòmanse gen anpil moun, kòmanse gen anpil moun sou wout yo. Trè byen. Donk, tanzantan, y ap ranfòse. Trè byen. E, jisteman, o nivo de Dèlma 103. Dakò, pa pwoblèm. Donk, manifestasyon ap desann pou otowout de Dèlma. Dakò, se bon. Dakò, ok. N ap prale Pòdepè avèk Guilmy. Guilmy! Guilmy! Definitivman, donk, telefòn Guilmy gen pwoblèm, hein. Guilmy! Nou prale Pòdepè, Guilmy, antouka. Alò, korespondan pwovens yo, fon ti efò, m pa konn si n ap ka antre Pòtoprens semèn sa a pou nou vin pran badj nou, badj nou, ok? e korespondan pwovens yo. Donk reprezantan emisyon Maten Deba e ki an pwovens, donk fè yon efò pou nou kapab rantre Pòtoprens e pou nou vin chèche badj nou, pou nou vin fè badj nou, ok. Li trè enpòtan. Moun ki pa t ko genyen, donk n ap genyen nouvo badj, sa ki te genyen n ap renouvle yo, e paske badj yo pratikman chanje. Donk korespondan ki an pwovens yo, donk fè yon efò pou nou kapab rantre Pòtoprens, donk vin chèche badj nou oubyen vin fè badj nou, e m panse ki trè enpòtan sitou e pratikman donk nan moman sa. Nou prale e Jeremi e nan depatman de la Grandans, si n ap e Amaline kòman sa ye? Louko Désir, nou ap salye w, nou ap salye tout panelis, nou ap salye tout moun ki branche Maten Deba pou jounen jodi a. Jan nou tout konnen l, jodi a se yon jounen toutafè espesyal nan peyi Dayiti. Manifestasyon ki òganize Jeremi an, li pran lari toutalè a la. Men te gen yon ti difikilte pou manifestasyon te pran lari Louko Désir akoz yo potko machin ki pou te òganize afè sonorizasyon yo a, machin nan te gen yon ti pwoblèm. Men kounye an la, manm òganizatè yo, inisyatè manifestasyon sa yo fenk rele m nan telefòn la, yo di m men yo pran lari an, m ap wè si m a tou rive rejwenn yo, epi m ap tounen rele w pou m di, pou m fè oditwa la viv kòman sa ye nan Jeremi. Pafè, ok, donk manifestasyon nan Jeremi, manifestasyon nan Senmak, mach pasifik nan Mirebalais, Plato Santral, manifestasyon donk nan nan Port-de-Paix. Donk nou prale ankò a Port-de-Paix avèk Guilmy Eugène epi answit nou prale Okay e Lòsi e pou nou konnen kòman sitiyasyon ye pratikman Okay men fòk mwen di n ke Okay fèmen depi kèk jou en e Okay pratikman donk fèmen depi kèk jou donk bagay la trè difisil Okay depi vrèman yon sèten tan e Guilmy kòman sa ye nan Port-de-Paix? M salye w Louko Désir, m salye tout zanmi oditè ki konekte Radyo Eklè. M vle di n ap monte nan ri Benito Sylvain, enben zòn Mòn Opè, se pou m di w ke e jan ke sa te prevwa pa lè manifestan, yon manifestasyon ki ta bay gen 3 tèt, 3 tèt jodi an vre, gen 3 tèt ki soti, yon tèt ki soti Lakoup e avèk Albert Durand epi e Kelly Dubreus, yon tèt ki soti anba lavil lan avèk Paul Élie Faustin e Doktè Zéphirin, yon lòt tèt k ap soti anwo lavil avèk e Andalas Mercilus epi e Paulette Charles. Se pou m di w ke se yon manifestasyon k ap dewoule dan la serenite Louko Désir e ke anpil moun kòmanse envesti afè lan kote ke e anpil moun ap e manifeste kont le prezidan de la Repiblik pou demande le depart du prezidan de la Repiblik Jovenel Moïse. Se pou m di w paralèlman Louko Désir, yon mach ki anonse pou dimanch pwochen avèk atis yo, atis yo yo menm ki pwal e manifeste nan lari an e pou mande depa Jovenel Moïse sur direksyon osinon sur e lidèchip Kenneth se yon atis e rap ki nan vil lan pran desizyon sa al fè yon manifestasyon kont le prezidan de la Repiblik pou mande paske yo estime yo menm yo bafwe pa rapò a dwa yo, dwa ke yo genyen pou ke yo bay talan yo a piblik lan e ke yo estime sitiyasyon peyi an fè ke yo menm yo pa ka egzèse dwa sa a yo genyen, yo pral prezidan peyi an, Jovenel Moïse, pou bay depa, pou bay talon l nan tèt peyi an, Louko Désir. Èske w remake prezans lapolis nan kad de manifestasyon sa donk o nivo de Pòdepè? Se m di w ke prezans lapolis nan plizyè kote ke nou pase nou wè e polis administrativ lan enben fè de bon gòl de sekirite, de plòton de sekirite Louko Désir pou yo e de fason estratejik pou ke yo sekirize foul lan. Se pou m di w e paralèlman nan ri Dikè a kote ke gen yon kamyon ki te pote gaz, ki t ap vann gaz enben e CIMO yo, alò IDMO yo te al entèdi vant gaz de fason ilegal, se pou m di w jiska yo pa t pwosede a okenn arestasyon Louko Désir. Nan ri Dikè kote ke yo entèdi yon kamyon ki te pote gaz, ki t ap vann gaz a otè de 150 dola, alò 750 goud ayisyen Louko Désir, e jan ke nou te kapre gade sa nan ri Dikè. Ebyen, mèsi anpil Guilmy, donk rete sou plas. Nou sur plas, alò nou o kè dè gran evènman pou ke nou ka enfòme. Radio Éclair. Ebyen, Matin Débat au cœur des événements, madam, mesye, n ap retounen nan Petyonvil, donk, e Frisman, ki bò manifestasyon an gentan rive la? Manifestasyon an deja rive Dèlma 95, kèlke mèt de Radio Éclair, jisteman, l ap desann, men sa nou konstate nan tout pakou yo, yo ap jete fatra, voye wòch, e donk, men ki pa tèlman yon manifestasyon de tibilans, jisteman. Wè, yo pa, yo pa vyolan. Yo pa vyolan, yo trè pasifik. Y ap desann pou otowou't Dèlma, Dèlma 95 pou 91, jisteman pou al kwaze avèk gwoup manifestasyon ki yo di ki deja anba o nivo de Dèlma 17. Trè byen, mèsi anpil, mèsi anpil. Ann fon ti pale avèk Guerrier Henry, Guerrier Henry, sa w wè nan lari a Guerrier? Guerrier Henry? Guerrier Henry, sa w wè nan lari a? Alò, men, misye, n ap pran ti fresko. N ap pale talè Guerrier. Ok, e se si ke Guerrier pa t swete, donk, fon pale avèk nou. E nou prale, madam, mesye, donk la, an nou rekapitile rapidman. Donk, manifestasyon nan Jeremi, e manifestasyon Peti Gòl la pral soti, donk, nan kèlke minit. E nou, epi manifestasyon nan Senmak, manifestasyon, donk, nan Pòtoprens, nan Petyonvil, e nan Pòdepè, ok. E ann ale avèk Lòsi, donk, Okay. E ann ale avèk Lòsi, Okay, kòman sa se pas nan moman n ap pale a, donk, Okay, e madam, mesye, antouka, nan moman n ap pale a, donk, manifestasyon Petyonvil la ap pase devan radyo Tele Eklè. Yo, nan moman n ap pale a la, yo devan lokal radyo Tele Eklè, y ap desann, donk, yo prale, donk, Kafou Ayewopò, ki depi kèlke tan, donk, se lye de rankont, donk, de tout lè manifestasyon, kèlkeswa branch ke yo ye a, donk, kèlkeswa kote yo soti an. Donk, se la pratikman, donk, randevou a ye. Donk, grann maten, m panse ke fòk nou fòn ale, donk, a Marchand Dessalines. E nou konnen deja ke Marchand Dessalines. Evidaman, Louko, kòm bon pitit otantik Latibonit, mwen t ap fè efò pou te jwenn youn nan majistra yo, ki vrèman difisil. Ebyen, bon, nou jwenn yon zanmi, e yon zanmi ki vrèman trè koni e nan Latibonit, e ki anndan machan la a, e ki anndan machan la a, e ki ka pral di nou kòman, misye anndan machan, e donk misye pral di nou kòman li wè andedan machan, paske misye t al eseye jwenn youn nan majistra yo, li pa ka jwenn yo. Donk, Donk se 52, pa vre? 52 80? 52, 52 80. Trè byen, ok. 52 80. La, nou pral gade, nou pral fè yon pale avèk Bazlin Dieujuste, donk, a Marchand Dessalines. Donk, pou plis ou mwens, Le numéro que vous avez composé n'est pas en service. Oh là là, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Nou apèn pale ak misye la ki anndan. Alò, fòk mwen di nou ke misye se pitit Ofèy, Machan Desalin, nèg Machan. E misye te Jan Deni, misye antre Machan menm pou al kote youn nan majistra yo pou Louko Désir. Bon, lè misye rive, li pa ka jwenn youn nan majistra yo, donk, e nou di misye, enben, dekri nou kòman w wè Machan. Bon, e, ben vwala. Nimewo a pa mache, nimewo a pa mache. Ben, bon, li mache, men ou konnen. Paske se li menm misye, se sou li misye ap pale avèk nou depi maten. Men, bon, ou konnen. Ou konn kòman sitiyasyon an ye. Ann wè si n ka fon pale avèk Wadner Joseph kanmenm, delege, vis delege, donk, awondisman, donk, Machan Desalin. E kòman sa se pase, donk, an Machan? Se si ke prezidan p ap ka rive Machan. E se si ke, a wi. Se si ke, se si ke, se si ke l ap difisil. L ap difisil pou l al Machan. L ap difisil pou l al Machan, donk, ann fon pale avèk. Bon, bon. Ou mal banm nimewo a. Alò genyen, bon. Pandan n ap fè, pandan n ap eseye mete nimewo a la, ban m salye madanm. 52 30. Madanm Yvette Prepti. Madanm Yvette Prepti, ki ap tande nou depi New York, ki ap fete jodi an. Se tout pitit, alò se pitit li, Edwin, Carline, epi Justin, ki swete l joyeux anniversaire, madam Yvette Prepti, ebyen tout ekip Maten Deba a swete w joyeux anniversaire, pran jou sa a yon jou pou w reflechi. Ann ale, ann ale Marchand Dessalines avèk Bazlè Dieujuste. Bazlè kòman nou ye? Wè, Bazlè kòman nou ye? Nou la, nou anfòm Louko. Ok, kijan Machan ye nan moman n ap pale a la? E Louko, nan moman ke n ap pale a la, Machan Desalin frèt tankou yon glas. Ok. Donk, frèt tankou yon glas, pa gen anyen ki eksplike, pa gen anyen ki moutre ke jodi a se fèt papa nasyon an. Pa gen stann. Men pa gen stann ki fèt, pa gen okenn seremoni, anyen ditou. Pa gen stann, pa gen okenn seremoni sou, m te apèn sou plas la, m sot kite plas la la, se apèn yon 7 jèn gason m wè sou plas la, e devan meri, meri Desalin nan, pòt li fèmen, kadnase, e timidman ou wè vil la, vil la trè timid. Trè byen, trè byen. Men, e, pa gen presyon avèk moun a zam nan Machan, semèn sa a, non? Non, pa gen kesyon konsa, e, jodi a, semèn sa a nan vil la. Senpleman, maten an, ekip Ti Mepri a te desann Kafou Pèy t al fè fas ak ekip ODMA a, e ekip ODMA a te rale soti, li te rantre, li pa t ka kanpe anfas lame Mepri a. Donk, zam tire maten ankò nan Jan Deni? Nan Kafou Pèy. Nan Kafou Pèy. Zam tire maten an. Nan Kafou Pèy, anpil zam tire, e moun kouri pasi pala nan Kafou Pèy, paske m te apèn Kafou Pèy, epi m kite Kafou Pèy, m antre Machan la kounye a. Pa gen moun ki mouri, non? Pa gen moun ki mouri. Trè byen, ok. Le 17 oktòb, anfèt, pou moun Machan e egalman pou moun Latibonit, se 2 fèt ki genyen Machan, se 17 oktòb avèk fèt Sent Klè. Men menm si pa gen seremoni, èske kanmenm vil la pa gen anbyans de fèt? Èske moun yo p ap fete? Èske pa gen moun ki vini tou? Non, ditou, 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 pa gen anbyans de fèt ki gen nan vil la maten an. E se kòmsi, jan w ap gade Machan maten an, se kòmsi te gen yon evènman k pase yè, epi maten an, timidman, ou wè kèk grenn moun nan lari. Trè byen. Enben, mèsi anpil, mèsi anpil. Donk, si w ta jwenn majistra, nou ta renmen ke nou fè yon pale avèk li, dakò? Pa gen pwoblèm, m ap fè efò pou m wè si m ka jwenn li. Mèsi anpil. Donk, madam, mesye, se sa la sitiyasyon a Machan Desalin. Si m te ka pale tou avè l. Samantha! Depase sot nan bri a! Wi, n ap eseye ekate nou de bri an la, wi. Kisa? Fòk nou di. N ap eseye nou ekate nou de bri an. Ou tande m, ou resevwa m byen kounye a? Wi, m tande w byen, trè byen. Ok. Nou genyen yon manifestasyon, mèt manifestasyon Site Solèy la ki sòti onivo de Ayewopò ki rive, ki fèk rive kounye a la onivo de Kafou Ayewopò. Manifestasyon ki sòti nan Simon, ki sòti nan Site Solèy. Fòk mwen di w Louko Désir gen mare moun ki vini la. Gen anpil moun ki sòti di kote de Simon ansanm avèk Site Solèy ki fèk ateri la pou m di w sa Louko Désir o nivo de Kafou Ayewopò. Trè byen. Ok, sa di ke gen anpil moun, anfèt, manifestasyon Site Solèy la rive kounye a Kafou Ayewopò. Egzakteman, li rive, li ansanm avèk li ansanm avèk machin cha li. Trè byen. Li gon machin ki gen mizik ladan l k ap bay popilasyon an anbyans. Gen anpil moun la, men machin nan li, nèg di ke manifestan, manifestasyon an devan, machin nan jis dèyè, k ap rive aktyèlman la, o nivo de Kafou Ayewopò. M pa konnen ke ki kote yo prale, m pa konnen ke ki destinasyon, ki kote y ap fè. Èske y ap fè Petyonvil, ou di mwens ke èske y ap glise desann sou wout Ayewopò a pou yo fè destinasyon de anbasad amerikèn, mwen pa konnen. Tout m ap eseye pou m wè si m te ka jwenn yon lidè politik, mwen poko ka jwenn yo. M ap founi je, mwen poko ka wè yo, se popilasyon ki deplase an mas pou m di Louko Désir o nivo de Kafou Ayewopò. Enben, dakò, pa gen pwoblèm Samantha, donk rete sou plas, dakò, ok. Dakò. Ok, bon, an nou rekapitile rapidman. Donk, nou konnen ke gen yon manifestasyon ki soti sou wout Frè, ki rankontre sa ki te Petyonvil la, ki deja desann Dèlma. Yo pase la deja. Yo fèk pase donk devan lokal Radyo Eklè. Ok, e nan moman n ap pale a la, donk manifestasyon ki soti Site Solèy rive Kafou Ayewopò, donk pou rejwenn gwoup de manifestan ki te deja donk Kafou Ayewopò. Frisman, ki bò w ye? Wi, manifestasyon ki t ap desann o nivo de otowout de Dèlma, li rive aktyèlman la Dèlma 60. Donk, sa nou konstate, nou pa prèske wè prezans lapolis, jisteman, nan manifestasyon pou kouvèti de sekirite. Donk, pou kont yo, y ap desann pou otowout de Dèlma. Donk, studio, n ap fè w tande yon ti anbyans, vit yon ti anbyans de mouvman sa. Trè byen. Enben bon, sa se Frisman k ap desann avèk manifestasyon ki soti Petyonvil la. Donk yo deja donk a Dèlma 60. N ap retounen ankò Kafou Ayewopò avèk Samantha. Samantha! Wi, nou ansanm avèk gwoup militè la ki ta Men ou nan bri la, ou nan bri, ou nan bri la. Wi, ou resevwa trè byen la, Wi, trè byen, trè byen. Wi, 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 nou rankontre ansanm avèk de frè pati politik la ki pral di nou egzakteman ki destinasyon, pou n di w kote manifestasyon an prale, ki kote l ap rive, e poukisa ke yo nan lari an. N ap salye Maten Deba, n ap salye tout ekip Maten Deba, espesyalman Louko Dezi. Pou n di nou jodi a la nou nan lari a la, pou nou vin di Jovenel Moïse, ou pa kapab ankò. Ou fayi a misyon w, tout tantativ ou eseye fè, anyen pa mache. Ou pa ka prezidan de la repiblik pou leve maten an, pou desann, se nan kouri, anba kout wòch, nan ki manje bon m t ap bat moun pou m al depoze Jovenel nan prezidan Desalin nan mitan m panse ke sa se yon bagay ki rele yon prezidan sanwont. Nan sans sa nou di nou menm nou debake la, Site Solèy debake, nou pa gen pakou, men tout peyi a n ap manifeste, nou p ap tann li pon wouj nou wè l pa vini, e n ap tann li machan Desalin tou nou wè l pa ale, nou pa konn pou ki rezon. Nan sans sa, pèp la nan lari pou li pran dwa li, pou li pran devwa li, pou li fè sa k anfas l, pou nou libere peyi a avèk sistèm peze souse sa. Jovenel Moïse, nou lanse mesaj la ba ou, ou p ap ka kenbe. Sa k pase anndan peyi a la Jovenel, m garanti w, w ap jije, w ap jije, w ap jije. Paske yon peyi pa ka fonksyone kote ke timoun pa ka al lekòl, kote ke tout moun fèmen anndan kay yo, paran pa ka mache pou yo, pandansetan ou menm, w ap pale zero pou peyi nan kote ke ou w ap dirije, pandansetan w pa dirije anyen. Nan sans sa nou di se pou demisyone, paske peyi a pa peyi papa w, li pa peyi manman w, nan sans sa, nou menm nan pati politik CP, nou pran lari a pou nou Jovenel se pati, nou dakò e w ap demisyone, w ap demisyone, w ap demisyone. Nou pa gen lè pou nou deplase paske nou nan lari a chak jou. Nou nan lari a chak jou. Paske solèy louvri la, nou prale, nou pa konn ki kote nou prale. Paske lesansyèl nou tout kote. Nou pa bay pakou nou, men nou tout kote. Nou tout kote. Gen bagay ki pa depann de peyi a. Nou wè kounye a la pa gen jounalis. Nou wè jounalis k ap di Jovenel Moïse rive nan bout tou. Paske popilasyon se pa bèl rèd. Popilasyon se ak nan lari a mande sa l vle a deja. Nou di se demisyon. W ap pale de dyalòg, nou pa bezwen de dyaloge. Alò moun ki touye moun Lasalin, alò moun ki vòlè lajan Petro Caribe, ki pran lajan Bèyalòd, lajan Sofitel, nou di w p ap kapab kenbe Jovenel Moïse. Nan sans sa, nou menm spesyalman, pati politik CSP di w ap demisyone e w ap kite peyi a pou jije, pou kapab pini pou tout zak ke ou fè avèk pèp ayisyen. Wi Louko Desir. Ok, e mentnan yo pa gen destinasyon? Non, yo di ke yo pa gen destinasyon, yo nan lari an, yo tout kote, dayè yo pa bay destinasyon yo, epi yo pa konn pakou yo, yo pa vle konnen plan yo egzakteman, nou pa konnen, men nou la, nou la n ap fouye n ap gade, toutotan ke evolisyon ap fèt, n ap pote enfòmasyon pou popilasyon an. Dakò. Mèsi anpil. Alò, n ap raple ke maten ta tout fwa pou nou di w ke Gen anpil moun la deja donk nan Kafou Ayewopò. Wi, C'est une marée humaine. E definitivman Kafou Ayewopò vin sèvi kòm baz. Alò dayè yo te di baz de rezistans. Baz de rezistans. Ok, ann ale Kap Ayisyen e avèk Frandy e jisteman donk Bendji ki deja Pòtoprens. Ki Pòtoprens, wè, e vin regle yon bagay, donk li fè nou, ban nou kontak Frantzley. Trè byen. Ki li menm se yon konfrè li. Trè byen. Frantzley, wi, jisteman, donk, Kap Ayisyen. E la sitiyasyon Kap Ayisyen, ann ale avèk Frantzley. Frantzley! Frantzley! Alo? Frantzley! Wi, alo? Emisyon Maten Deba, kòman nou ye? Nou anfòm, wi. Anfòm. Kòman Kap Ayisyen leve maten an? Bon, Kap Ayisyen, avan maten an, yè swa, te gen anpil tire nan Kap Ayisyen. Sitou pou moun ki konnen yo k ap gen nan zòn Samari, wonpwen Samari, te gen anpil tir. E nou konnen nèg nan Chada te gen yon altèkasyon ant manifestan yo nan fwa pase kote te gen anpil kay ki te arive boule ni nan Chada ni nan Bannann e yè swa nèg nan Chada rantre nan Bannann ankò yo boule plizyè plizyè kay. Lè nou menm nou t ap verifye de pwòp zye nou, nou te wè te gen anviwon 8 kay. 8 kay ki boule nan Bannann? Ki boule nan Bannann. Nan Bannann, Kap Ayisyen, yè swa. Nan Bannann. Kap Ayisyen yè swa. Ok, kiyès ki kiyès ki mete dife sa yo? Sa moun ki nan zòn nan ap temwanye se yon baz anndan nan Chada ki arive mete dife nan kay sa yo. Yon baz nan Chada. Kòman baz la rele nan Chada? Baz sa rele baz Ajivit. Baz Ajivit. Ajivit, se sa ki fè konnen. Ajivit, wi, rapid rapid. Ajivit, wi. Rapid, ya. Ok. Kounye a aktyèlman la nou nan ri 22 L, kòm dabitid kote manifestasyon an abitye reyini. Aktyèlman la y ap fè seremoni pou yo kapab derape. Paske ou kapab plizyè santèn, nou kapab di se plizyè santèn ki deja reyini la pou yo kapab kòmanse manifestasyon an kote y ap fè seremoni pou yo kapab demare manifestasyon an la. Eben, kòman vil, kòman vil la ye? Èske aktivite yo paralize? Pa gen ouvè? Èske gen sikilasyon? Kòman sa ye? Bon, pou zòn lòt bò pon, pou moun ki konnen Okap byen, pou soti Madlin, pou soti Madlin rive nan wonpwen Samari la, ou jwenn sikilasyon ki fèt, ki pa fèt yo ralanti. Men pou zòn lòt bò baryè sa li, li pa twò bon. Machin yo vire nan Sent Filomèn, men yo pa ka rive nan zòn Site Lèsko ditou, ditou, paske gen kawotchou k ap boule, boutèy ap voye, wòch ap tire. E lè w rive nan vil la, se pa tout biznis ki fonksyone. Se ti minim biznis ou pral wè ki fonksyone. Men gran biznis yo, yo fèmen pòt yo. Men ou konnen tou, jodi a se te yon jou konje, konje li ye tou. E aktyèlman la, nou gen youn nan reprezantan opozisyon nan depatman ansanm avèk nou ki se Peter Lee. Peter Lee, wi, fè n pale a Peter Lee. Nou pral pase w Peter Lee pou kapab pale w nan maten deba. Eben. Peter Lee. Alo, alo. Peter Lee, kòman nou ye? Nou la wi Louko, nou la, nou la, goumen. Anfòm, anfòm. Jodi a la, donk, pa gen wout pa bwa. Donk, n a pral pran lari a ankò. Se menm bagay la, pa gen wout pa bwa. Fòk Jovenel Moïse ale pa tout mwayen. E jodi a, nou nan lari an la, nou gen yon manifestasyon gen 4 branch, 4 branch nan vil la, e branch sa yo pral gaye nan tout vil la. E kòm Jovenel Moïse te anonse lòtrejou ke li menm pou l ale fò se gen 2 tranch ki genyen, jodi a pèp la pral nan lari an, li pral fè sa l vle. Jodi a nou menm nou di non, nou bouke ak gouvènman kòwonpi Jovenel Moïse la. Nou di non, nou bouke ak sistèm lan. Jodi a nou wè Jovenel Moïse ap iwonize l ap pase anba rizib. Lè li fin benefisye tout bagay de sistèm lan, kounye a la l ap vin pran pòz se sistèm lan ki ka dirije. Lè Jovenel Moïse jodi a la, fòk li ale byen vit pou nou menm, paske de jou an jou n ap pi an kòlè. Lè n pi an kòlè, gen anpil bagay ki ka pase nan peyi an. Paske nou menm, peyi a gen plis ke mwa depi l fèmen. Nou anvi viv. Pou nou viv, fò Jovenel Moïse ale. E nou klè, toutan Jovenel Moïse pa ale, lekòl la p ap louvri. E n ap kontinye goumen jiskaske nou mouri. Paske nou menm, jenerasyon pa nou an, fòk nou kraze sistèm nan. N ap voye yon pinga ba anpil moun. Nou di ke, nou di yo, lè Jovenel Moïse ale, n ap si ret nan lari an, fò palman ale. E san konte gen yon lòt gwoup ki soti o nivo de Nazon tou. Kite lakay li, li di li se Jovenel Moïse ki imoral, iresponsab, kidonk ke nou te lanse defi a, Jovenel Moïse pa t al sou pon wouj, menm sou channmas li pa t ka rete, piske nou menm nou fè konvokasyon avèk popilasyon, yo reponn a lapèl de la konvokasyon, ebyen nou pran lari a, nou prale tou dwat vè anbasad amerikèn pou n al pale avèk anbasad amerikèn pou yo di yo lache pye Jovenel Moïse, li pa ka kenbe pye Jovenel Moïse ankò. Vwala, Télé Pacifique kontinye ap pran reyaksyon nan mikwo kèlke manifestan. Nou sot pale talè a ak senatè Moïse Jean Charles ki li menm ap reyaji nan mikwo Télé Pacifique. Senatè Moïse Jean Charles ki di jodi a se 213 an komemorasyon asasina anprè a Jean Jacques Dessalines. Donk li menm li nan lari a pou li fè revandikasyon l pase pou mande depa san kondisyon prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Télé Pacifique nou prezan, n ap kontinye akonpanye w sou teren an yon fason pou w kapab gen ide, tire pwòp konklizyon de sa k ap pase nan kad nouvèl joune de mobilizasyon sa k ap fèt nan tout peyi Dayiti e objektif prensipal la nou konnen se mande demisyon san kondisyon prezidan an Jovenel Moïse. Padon, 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 padon. Vwala, e manifestasyon ki li menm ap pran direksyon wout de l'aéroport. Jan nou menm nou kapab wè l, gen plizyè branch, jan ou menm ou kapab wè l, gen yon branch ki soti o nivo de Dèlma 18, gen yon lòt ki te soti Nazon, e te deja gen youn ki te soti Site Solèy ki reyini o nivo de Carrefour de l'aéroport, e la yo pran direksyon wout de l'aéroport ansanm avèk lòt yo yon fason pou kapab desann e anba. Donk se konsa y ap fè l. Donk se e la yo pral, yo apèn demare la pou enfòmasyon. Donk yo apèn demare e yo ap pran direksyon wout de l'aéroport yon fason pou yo kapab fè mobilizasyon li menm li fèt pou jou 17 oktòb la. Nou menm nou pral vire yon fason ke nou jwenn tèt manifestasyon an, paske nou wè gen plizyè branch. Gen yon branch ki pran direksyon Dèlma, gen yon lòt branch ki pran direksyon wout de l'aéroport, e nou menm nou ap fè w viv sou ekran televizyon branch ki pran direksyon wout de Dèlma, e nou menm lòt mobil la nou pral gade èske nou kapab rive o nivo de Carrefour de l'aéroport nan branch ki pran wout tèt ayewopò a yon fason pou n kapab fè w viv an dirèk kòman sa li menm li ye. Donk se yon minimòm moun ki, yon miniskil moun ki pran direksyon Dèlma, men vrèman tèt manifestasyon an li menm li pran direksyon wout de l'aéroport. Donk nou menm nou prale ansanm avèk ou pou nou fè w viv kòman sa li menm li pral dewoule sur la route de l'aéroport e pou n kapab gen entèvansyon plizyè gwoup de manifestan sa yo. Donk rete la, se la w ap jwenn manifestasyon an entegralite e nou menm nou pral fè w viv kòman sa li menm li ye. Machin ap kouri.